Premye novanm ki fè mwen menm 44 an depi m ap selebre vodou, Gede, eksetera, li menm li vle di premye janvye pou nou, kòmsi l jou. E se jou sa a, li jou pou nou al pale a mò yo, bò manman, bò papa, bò granpapa, eksetera. Sètadi, n ap selebre lavi la. Se pa lanmò, n ap selebre lavi. Jodi a se jou nou selebre lavi. Nous sommes de la culture haïtienne, sètadi nou menm se kilti n ap fè. Nou pa nan politik, men nou di sa, sa n ap di yo, se yon politik kiltirèl li ye. Nou p ap janm pa danse, nou p ap janm pa gen lwa, nou p ap janm pa gen gad, nou p ap janm pa gen pwen. Malgre popilasyon an pè, nou wè gade yon imans moun ki la. Pa gen kote pou met moun anndan. Popilasyon an prale, se wongan yo ki pa gen yon goud ki fè tout kay wongan yo pa gen dans. Paske kriz ki nan peyi a, se wongan l frape plis. M ap gade te gen yon gè Kwadèboukè, 20 moun kite Kwadèboukè pou yo vin rete nan perisil mwen an. M oblije mande yo avanyè pou m al lwe 3 chanm kay tòl pou yo, pou yo rete, pou yo ka kite perisil la. Sètadi jodi a, nou dwe pran konsyans de peyi nou an. E nou dwe konprann ke nou menm, menm si n aksepte gen vodou, men gen yon soufrans anndan peyi a. Ki wont pou nou, yon pèp ap selebre lafwa l anndan yon legliz, yon gwoup jèn antre, yo mete yo deyò. Nou menm vodou a, nou pa ka dakò avèk sa. Se sektè relijye, sektè relijye a li menm fò l gen yon respè. Jodi a pa gen leta. Pa gen respè pou enstitisyon yo. Pa gen respè pou otorite espirityèl yo. Pa gen leta, pa gen respè pou gouvènman an. E n ap mande popilasyon an egalman tou, sispann kraze magazen yo. Pa gen anyen n ap kraze, sa nou gen n ap kraze l. Nou pa gen wout n ap met dife. Nou pa gen kouran n ap koupe poto elektrik. Nou vin sanse yon gwoup moun ki ridikil. Nou reprezante yon menas pou limanite. Sou tout fòm, fòk nou chanje sitiyasyon sa a. Pwoblèm dezèmit la, se yon pwoblèm edikasyon. Se Leta ayisyen ki pwovoke l. Gen yon kolera k ap manje moun deyò a. Popilasyon an panse se moun k ap ba yo kout poud. Se yon pwoblèm edikasyon. E sa pral fè anpil moun mouri. E bò isit la, la nan zòn nan la, Montay Nwa, sot gen 3 moun ki tonbe yo mouri, kolera touye yo yon sèl jou. Nan Bristou yo rele m yo di m gen 6 moun ki gentan kouche atè. Delege Petyonvil la gentan pran kolera tou. Menm fanmi l tou pran manchèt yo, zam yo, pase yo panse se kout mò, se kout poud. On pèp pa ka ridikil konsa. Nou gen 200 zan nan peyi a, n ap viv avè w, w ap manje avè nou, w ap bwè avè nou. Epi lè w gen yon pwoblèm ou panse se nou ki pral fè l. Peristil la, se byennèt jeneralize kominote a. Se wongan an se yon notab li ye. Lè gen yon dezakò se kote l yo vini. Te konn gen moun anndan vodou ki te konn touye moun lontan. Ann al wè 1791, 1778. Jodi a se pa menm kontèks la. Jodi a se yon vodou e la spiritualité, vodou kilti, vodou ekonomik n ap di, vodou sosyal, vodou filozofik. Sètadi si nou kanpe la jodi a konsa, se pou nou apwoche popilasyon an, pou nou renmen popilasyon an. Nou pa ka touye popilasyon an. Nou pa ka ba yo kout lè, ni kout poud, paske yo pa rele konkistadò. Kout poud se pou blan, men se pa pou Ayisyen. Voye mò se pou blan, se pa pou Ayisyen. Jodi a li pa pou blan ankò, paske blan yo kite nou, ap fè makak pa nou lakay nou, yo menm yo ale. Se lè yo te la, lame Napoléon Bonaparte la nou t ap goumen avè l avèk zam espirityèl la. Yo menm yo te gen teknoloji lakay yo. Jodi a bagay la chanje. Bon, ane sa, tout moun wè, tout moun wè Ayiti detwi sou tout fòm, sosyal, espirityèl, ekonomik, politik. Jodi a, mwen menm m ap di pa gen yon grenn moun ki konn li an Ayiti. Si te gen moun ki te konn li, fò yo ta chita ansanm pou yo fè yon feso pou peyi sa sot kote l ye a. Paske se elit entèlektyèl la ki kapab delivre peyi sa. Bon, si elit entèlektyèl la pa ka jwenn yon akò, yon isi antre yo pou nou retire Ayiti nan enpas la, nou nil. Sa vle di pa gen ni wongan, pa gen ni pastè, pa gen ni pè, pa gen ni entèlektyèl. Nou pa ka met tèt ansanm. Nou sanse ap viv nan savann, nou tout ridikil, nou nil. Ou wè moun nou pa ka al nan simityè a. Premyeman, yo pa gen kòb. Motosiklèt la pou l mennen moun yo 100 dola. Ale retou. Moun nou pa gen 100 goud, yo gen 100 dola pou y al nan simityè. Moun nou konn al nan simityè pou yo jete kafe, yo pa ka manje, yo al jete kafe. Yo te konn al jete kleren, yo pa gen manje, yo pa ka jete kleren. Yo te konn limen balèn, yo pa gen manje, yo pa ka limen yon balèn. Moun nou ap tèlman, e grangou k ap tiye moun nou la. Moun nou ap, se tout kote wi moun nou pral kòmanse di se wongan k ap touye moun. Paske grangou a kòmanse ap touye moun nou. Nou gen yon grangou atwòs. Nou gen 5 milyon moun nan peyi a k pa ka manje. 5 milyon moun pa ka manje. Mwen menm m ap mande, kisa pèp sa ye k fè jodi a, li pa mache manje chak, chak moun pa mache manje yon grenn moun. Mwen kwè pèp sa jiskaprezan, se yon pèp ki nasyonalis, yon pèp patriyotis, e m kwè se pèp sa k la jodi a ki kenbe jiskaprezan. Si se Etazini sa te rive oubyen Espay, lè konsa dè milyon moun te mouri. Nou menm nou se yon pèp rezistans, n ap reziste ak mizè sa yo, ak imilyasyon sa yo. N ap mande mesye gang yo, ki se pitit nou, ki se fanmi nou, ki se zanmi nou, èske yo menm tou yo pa wè pou yo ta met lapè nan peyi a? Èske yo pa wè tou vi yo menase? Fin gen kòb se youn, kidnape moun pran lajan se youn, men se lè w pa ka manje kòb la, se lè w pa ka viv la. E nou menm n ap di Leta, solisyon an se pa nan tire gang yo. Solisyon an pa tire gang. Solisyon an se sosyete sivil la ki pou rele gang yo, chita pale avè yo pou yo jwenn yon altènativ. Pou nou fè yon priz de konsyans kolektiv anndan peyi sa a pou nou sòti kote nou ye a.